Bon, gen anpil moun di lè lapli ap tonbe se sou latè li soti. Yon moun ki panse sa pa totalman gen tò. Men si w eksplike sa konsa ak yon timoun oubyen yon moun ki pa konprann fenomèn fizik yo, w ap mete l nan gwo konfizyon. Ou vle konprann? Pran ti chèz ba w, byenvini nan Pouki. Èske vrèman lè lapli ap tonbe se sou latè oubyen anba tè li soti jan anpil moun di l la? Men sa w dwe konprann, nan moman lapli ap tonbe a, se pa ni sou latè oubyen anba tè li soti dirèkteman, men li soti nan nyaj yo. Tout bagay sa yo depann de sik dlo a. Se pa sik oubyen dlo non, men se sa yo di an franse a le cycle de l'eau. Solèy la chofe lanmè, rivyè, lak yo ak sòl la. Dlo a menm tounen vapè epi li monte nan lè a. Lè vapè sa rive wo, li refwadi, li kondanse, donk li tounen an bann ti goutlèt oubyen kristal glas ki rasanble pou fòme nyaj la. Lè ti gout yo vin twò lou anlè a, gras ak lwa gravite yo, li tonbe. Ebyen, se sa k lapli a wi. Se menm jan lè w gen yon chodyè k sou dife, vapè a soti anndan chodyè a, l al fòme an bann ti gout dlo nan kouvèti chodyè a. Aprè, si yo vin twòp oubyen w souke l, y ap tonbe tankou lapli. Nan kesyon sa a, gen plizyè prensip syantifik ki met ansanm pou fè lapli a tonbe. Premyeman, chalè fè vapè lanmè, lak ak rivyè yo monte. Yo rele lwa sa lwa tèmodinamik. Dezyèmman, frèt fè l refwadi, ki se prensip kondansasyon ki soti nan lwa tèmodinamik yo. E twazyèmman, gravite ki fè l desann ki soti nan lwa gravitasyon inivèsèl Isaac Newton nan. Donk, menm si nan moman lapli ap tonbe a depi sòl la cho, ou wè kèk ti vapè k ap monte, sa pa vle di lapli ap soti anba tè a nan menm moman l ap tonbe a. Wi, lapli a soti sou tè a, men lè l ap tonbe, li soti nan nyaj yo. Pa bliye lè w like, lè w kòmante, lè w pataje, sitou lè w abòne ansanm avèk I Love TV, sa montre nou ke travay n ap fè a pa anven. Mèsi a ou menm ki deja fè sa, e mèsi a ou menm tou ki pral fè sa.